mezanmi, pito moun al lakay yo, ou nan yon peyi mizè w ap pase, ou pa ka soti, kouche yon sèl kote, moun grangou, depi maten cheri a soti li pa janm antre, an, pito m al nan peyi m mezanmi, gad yon grangou epi tou moun rete la moun pa fè anyen, an. Ooh Jezi m grangou depi maten m pa manje non ah. Mwen konn sa frizè a gen ladan depi maten m grangou m pa manje anyen wè kote l pa gen anyen ladan ah. Se pa m al nan peyi m grangou. Wouy bon kot si m te Jezi a Bondye depi maten m kite moun la san anyen l al gad sa l jwenn prezidan pa fè anyen pou nou bon m rele. Kote li ye la menm? Kote li ye la menm? Ban m rele. Oh cheri, kote w te ye la? Kot sa w pote a? Pa gen anyen nan lari a non cheri, chèche n ap chèche, nou pa jwenn. M ap mouri depi m maten m pa manje anyen non. E kisa n ap fè cheri? Nan peyi m pou m ale, sa m ap fè? M nan yon peyi m pa ka fè anyen, pa nan peyi m pou m ale? Nou pa ka ale konsa cheri paske bon Ayiti pi mal si se nan peyi nou n ale. Enben nan peyi n pi bon wi cheri. Bon prezidan pa janm fè anyen pou nou. Enben n ap tann gouvènman pa nou an pou nou tande kisa y ap di avèk nou menm. Si se pou gouvènman sa cheri n ap mouri nan peyi sa. Enben fòk nou oblije paske se lemond antye ki konsa cheri. Anwo pa moute anba pa desann. Haa. E kisa w ap fè? M chache yon derajn pou n al nan peyi nou. Enben al gade nan debèl la si w pa t kite. M ale, m pa jwenn anyen cheri, pa gen anyen. Aa, al gade pou w wè, pa di sa. M pa wè, m pa wè, m pa wè anyen. Epi tou sa k ladan yo, m pa vle yo. Aa cheri. Enben cheri, m al kouche. Pou n al priye Bondye, epi lè sa a, li kapab voye lamàn pou nou, menm jan l te voye lamàn pou Eli nan dezè a. Li ka fè l pou nou. Ann ale, bebe, pa fatige w. Gen konfyans nan Bondye. Ou wè, depi w gen konfyans nan Bondye, tout sa w fè, l ap ka rezoud. Se konfyans ou ki ka fè w kenpòt ki bagay nan lavi. Paske selon Labib, lè n ap li selon Ebre, nou li, nou gade tout ansyen zansèt nou yo, enben jounen jodi a, se pa pou ti maladi sa pou nou pèdi konfyans nou nan Bondye. Ann ale cheri, ann al priye Bondye. Demen si Dye vle depi nou dòmi, l ap voye yon bagay pou nou kanmenm paske li konnen tout pitit li yo. Ann ale bebe. Ann ale bebe.